M sonje, e m pa sonje, sa gen oubyen 2 ou 3 zan de sela kote ou t ap eseye fè yon konparezon antre Roody Willboy e avèk Wendyy an matyè de popilarite. Donk, ou te estime ke, selon ou menm, Roody Roodboy pi popilè ke misye. E ou te menm avanse, donk, pa rapò avèk fe, oubyen pa rapò avèk panopli chinwa ki genyen dèyè Wendyy, ki toujou ap manifeste motivasyon, serenite avèk misye, ou estime yo te ka mennen misye pi lwen pa rapò avèk de platfòm, ann di chanèl YouTube misye omwen te ka gen 1 milyon abòne, de lòt platfòm te ka gen omwen 1 milyon abòne. Donk ou te avanse pwen sa yo pou te ka soulve, yeah, jisteman pou te kapab soutni tèz pa w la. Donk gen de moun ki te vrèman estomake pa rapò avèk sa, e jodi an Wendyy soti yon mizik kote misye ap pale de medya 1000 goud, ta gen de moun ki ap eseye endekse pou di dirèkteman se avè w Wendyy ap pale. Pou yon fwa, Wewe, ki avi w sou sa e ankò yon fwa pou yon dènyè fwa tou? Bon, mwen regrèt ke ankò yon fwa, an palan de medya, se asosye l a de bagay ki pa twò de valè. Mwen regrèt paske je fè pati de sektè a. Men kounye a la, men lè n konnen tou sektè a gen anpil nèg tou ladan k ap fè move zafè, ou pa ka kouri pran dan devan tou pou w vin defann sektè a tou. Èske w konprann sa m ap di w la? E gen nèg k ap fè move zafè vre nan sektè a, men se malere, e se konsa sa ye. Epi se pa sèlman nan sektè sa, nan tout sektè gen nèg k ap fè move zafè, gen doktè k ap bay moun vye medikaman, wi, brother. Wi, tout kote. Nan politik, edikasyon, tout kote. Nan politik gen nèg k ap bay moun tout bagay sa. Sof ke kounye a, lè diskou sa yo soti, èske ou santi sa avè w y ap pale? Moun ki atribye sa avè m nan, pou enfòmasyon, pou listwa e pou laverite, mwen avèk Wendy, nou pa janm, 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 janm pale ditou, yon fwa. Nou poko janm kwaze, nou poko janm pale. Si misye tande pale de mwen sou entènèt, m tande pale de li sou entènèt. Sa di w pa gen okenn pwoblèm pèsonèl a misye, kontrèman avèk sa de lòt moun konprann. Non, monchè, mwen, m se yon animatè, mèt la, m mete yon pwennvi a yon sèten moman nan tan an. M panse jodi a ki anplifye. Paske sa k vin pase nan ka Wendy a, se ke Wendy te chwazi yon kanal pou l te fè popilarite l, e m te klè sou li. Kanal misye te chwazi a, se pa li ki te domine. Se te medya tradisyonèl yo ki t ap domine opinyon an. Ò, Wendy te gentan fè wout entènèt la. Donk, kounye a, bagay yo vin chavire. Se pa medya tradisyonèl yo ankò ki bay le ton. Yo pèdi otorite sa a. Se rezo a. Donk, tout moun vin fokis sou yon rezo ke misye te gentan chwazi kòm wout. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Donk, jodi a, yo vin jwenn misye nan liy pa l. Efori ou wè k gen la a, se paske misye gon gwoup moun ki dèyè l e ki mete kanal sa tou, ki te konnen l nan kanal sa tou, jodi a yo vin jwenn misye la a. Donk, fenomèn misye ap bay la sa, li fè sans, paske m p ap ba w manti, gen anpil moun ki nan medya, pa egzanp, se te medya tradisyonèl yo t ap tann pou yo ta vin gon emisyon pou popilè, pa t ap janm popilè. Se Facebook e YouTube ki se de platfòm ki vin fasilite sa, TikTok. Èske w konprann sa m ap di w? E jodi a, ou gen chak ti videyo ki pral viral sou rezo a, se sou TikTok li soti, se sou rezo a li soti, se pa vrèman nan yon emisyon, yon animatè fa, yon radyo tradisyonèl di l. Donk, lè tout moun plonje nan kanal kote nèg la te chwazi a, kisa w vle la jodi a? Pa kont, deklarasyon m te fè sou Wendy nan tan m te fè la, plis tan ap pase, plis Ayisyen ap vin sou rezo, plis moun gen posibilite pou yo konn misye. Men nan tan m te fè deklarasyon ke m te fè pa rapò misye e Wendy a, li te chita nan tan an paske tradisyonèl se li ki te ap domine. Dakò, ok, kounye a, ou ale dan le tan, men kounye a, si w ap eseye vini de nos jours, e kòman ou t ap eseye fè ekilib la? Daprè ou, se toujou le ka, oubyen se le kontrè, pa rapò avèk evolisyon tan jodi a? Bon, mwen menm, m pa antre nan, m pa fè, m pa vrèman anvi antre nan konparezon sa a. Ok. M te fè konparezon an nan tan m te fè l la, se pou moun yo te konprann. Ok. E m panse yo konprann. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk, jodi a, pandan 2 dènye ane yo la, n ka di misye plizoumwen plis prezan pa rapò a avan. So, fè Bon, sa ke n te eseye konprann tou. Bon, vwala, misye fè, of course, misye fè plis prezan, misye soti pou pwojè, li kolabore, li fè efè pou l fè a. Donk, mwen menm m panse ke m pa gen, m pa t fè konparezon pou m t ap met 2 atis yo chita, m te fè pou yo te konprann yon deklarasyon ke m te fè. Yeah, yeah. Non tan tou. Èske w konprann sa m ap di w la? Menm deklarasyon sa ap tounen. Donk, jodi a m pa ka fè yon deklarasyon m te fè 5 an de sela, paske yon nèg ki te wè m 5 an de sela, jodi a w wè m jodi a, èske se menm Guy Wewe a w wè? E pa menm Guy Wewe a. Donk, tan ap chanje. Deklarasyon m te fè a, li rete nan tan an. Li rete nan tan an. M pa gen pou m refè l ankò jodi a, paske se pa yon etènèl konparezon m t ap mache fè. M te fè l pou m te pèmèt yo konprann yon deklarasyon ke m te fè. Ok, se byen, se byen. Ok, mwen m panse pou listwa e pou laverite, m panse Non men, pwen sa, pou kesyon medya 1000 goud la, misye ap fawouche. Misye konn ak kiyès l ap pale trè byen. Chinwa yo k ap atribye sa avèk Guy Wewe, e se pou fawouche, mwen konprann yo. Paske yo bezwen yon bagay kanmenm pou yo trip sou mwen, paske m te fè yon deklarasyon ki pa t fè yo twò plezi. E, Dènyèman, moun sa yo manke manje m tou, frè m. Non, non, men fò pa pè tou, non, papa, bon, m pa konnen. Men kite l mache, fò. Bon, m ta lese kòmante sou bagay sa, moun yo manke manje m, frè m. Non, kite l mache, kite l mache. Jan l ap fèt la, l bon, fò yo jwenn yon, se yon diskou l ye. Yon diskou l ye, bon, bon, mwen, m pa wè kras mwayen menm pou m ramne sijè sa avè m. M pa wè kras mwayen menm. Bon, m pa wè sans lan tou pou m rezime.